demeure dans les choses que tu as apprises et reconnues certaines, sachant de qui tu les as apprises. Moun ki ap fè sa k pa bon, Satan pa anmède yo. Poukisa? Paske yo deja anba grif Satan. Yo deja anba men Satan. Poukisa m ap pèsekite? Imedyatman m chwazi mache dwat. Wi, imedyatman ou chwazi di ou pa nan de fanm, ou pa nan de gason, ou pa nan fònikasyon, ou mennen vi w yon jan, epi gon dyab ki kwaze devan w. Yo pa vle wè w nan travay ou. Moun pa vle wè w. Poukisa? Paske ou pa fè zewo tounen nèf. Moun ki fidèl pa janm ka byen ak moun ki enfidèl. Lè l vle vòlò w pap dakò. E sa k fè gen djòb ou ye, Bondye dakò yo revoke w ladan l. Paske si pa revoke w ou ka mouri. Paske aksyon sa w pap dakò l, ou pap aksepte l. E sa k fè dyab la, lè l wè l pa ka gaspiye lavi yon jèn fi, yon jèn gason, li kanpe anfas li pou l mete tantasyon devan l. Men m vle di w, depi w konnen ak Kris, moun w ap mache a, ou ka tante, ou ka sedwi, men ou pa gen dwa koube anba tantasyon an. Gon chemen, gon wout, gon vwa pou pase pou di, se Letènèl ki è Dye. E avan Bondye ba w responsab, Satan toujou gon plan. E sa k fè Bondye bay David wa, gon kapasite nan David, li poko tante fanm. Bondye beni nou. E fò l tante nèg la te anba raje. E bèt li konn ap gade, li pa konn wè bèl fanm. Li fin wa, se nan raje l ap kouri. Epi kounye a, li vin nan pozisyon, epi li pa al nan batay, l ap gade fanm. Epi li nèke wè yon fanm konsa. Kouman w ta vle pou yon nèg rive nan yon dimansyon, Golyat kanpe devan l avèk yon gwo epe, li koupe tèt sa, li gen viktwa, Lespri Bondye sou li. Men devan fanm nan, Lespri Bondye sou li, li pa ka reziste. Kounye a wè legliz la. Men e sa fè, se youn nan bagay depi w ka jere l etanke fanm. Amèn wi. Gen gason k ap vin devan w. Li ka gen kòb pase mari w. Li ka pi bo gason ke mari w. Li ka gen konesans ke mari w. Epi w wè ou pa ka sedwi. Epi w di, sa se sa m vle. Poukisa? Paske la crainte de Letènèl ki anndan w lan, li plis ke onksyon, li plis ke pwisans. Se sa k fè, menm si w ap pale an lang, w ap ranpli. Depi w pa gen krent, w ap tonbe. E jodi a, se sa nou manke anndan legliz. La crainte de Dieu.